m ap fè la se yon bagay ki rele Know Your Rights. M pral pataje enfòmasyon avè nou ki ap ede nou konnen kijan pou nou, kisa pou nou di, kijan pou nou interact si ICE rantre nan yon espas ke nou ye. Pa vre? Èske gen moun ki gen kesyon de sa m di so far? Ke yon bagay mwen di ke nou pa konprann oubyen ou gen kesyon? So, ok, so nou pare pou nou kòmanse. Premye sa nou pral pale de, anvan nou kòmanse pale de dwa nou, m kwè l enpòtan pou nou konprann yon ti enfòmasyon de kalite chanjman ki fèt lan avèk administrasyon an. Pou anpil tan, imigrasyon te toujou gen pwoblèm, pa vre? Te moun ap tann twòp tan pou viza, moun ap tann twòp tan pou green card, yo fè aplikasyon, yo pa jwenn yo, and Kongrè pa t janm te fè lwa ki sipòte imigran. Sa sa kreye, se te yon espas ke lè Obama antre nan ofis, Obama kòmanse itilize ofis prezidan an pou li fè emergency action, pa vre? Aksyon sa yo li te pran, aksyon, yon bon egzanp se te DACA, se li menm tou ki te, TPS te egziste depi anvan Obama, but li fè l pou Ayisyen tou. Aksyon sa yo se premyè fwa nou te kòmanse wè prezidan kòmanse fè desizyon de imigrasyon. Avan sa, se te Kongrè sèlman ki te ka fè lwa imigrasyon, pa vre? So nou nan yon tan ki nouvo pou nou. Ni avoka, ni jistis yo, and ni, you know, lepèp tou. Paske pou anpil tan, sa k ap fèt kounye a se yon bagay ki fèk kòmanse, right? Obama pa kite ofis apre anpil tan de sa. Men avan Obama, anpil lwa imigrasyon te trè secure paske lè lwa te egziste, se sèl Kongrè ki te fè lwa, pa vre? So, se sèl Kongrè ki te ka chanje lwa, oubyen Supreme Court. Lè Obama antre nan ofis, li kòmanse fè executive action li yo. Executive action pa gen menm pouvwa avèk lwa ke Kongrè fè. Sa trè enpòtan pou nou kòmanse, pou nou konprann, paske anpil rezon genyen kalite ensekirite ke nou genyen la nan imigrasyon nan Etazini, se paske nou tèlman gen executive action, and executive action, so se yon bagay ke prezidan yo fè, men fè lwa peyi pa t janm te sipoze anba pouvwa prezidan, pa vre? Yo sipoze te sèl itilize li lè gon emergency. Prezidan Obama te determine gon emergency, so l pran yon pakèt executive action. Kounye a, prezidan sa deside ke nou gon lòt emergency, lòt emergency pa l lan, se ke l vle retire imigran nan peyi a. Kounye a, l kòmanse fè executive action pou sa, e li kòmanse reverse executive action. Èske nou konprann sa m vle di ke diferans between lwa Kongrè, and se Kongrè ki sipoze fè tout lwa, and sa sipoze include immigration, right? Executive action, go ahead. Dekrè a la, prezidan pran dekrè l, dekrè a valab, li ka valab jiska manda prezidan. M pa tande w byen. Ou pale yon ti jan pi fò pou mwen, silvouplè. Executive order la, prezidan pran l, se pou 4 an manda l la. Pou lòt prezidan vini. Ou konprann. So, kenenpòt prezidan, so, ban m korije yon bagay. Executive action pa sipoze pou 4 an, but li se sèl pouvwa se pou 4 an, right? Lè prezidan pran executive action, lè term li fini, kenenpòt prezidan ki antre ka pran lòt, ki ka retire l, ki ka change li. Now, gen de twa eksepsyon, but jeneralman yo kapab, right? Sèl eksepsyon n ap gade se a DACA, pa vre? Lè Trump te antre nan ofis premye fwa, l te eseye fini DACA nèt. Li pa t ka fini li, but new moun still pa ka aplike pou DACA. Pa vre? Yo still pa, yo pa aksepte brand new DACA aplikasyon. Yo pa t retire l nan men sa moun ki te deja genyen yo. Èske yo, but yo te gen ase. Atann mwen. Èske nou konn sa DACA vle di? Oh, sorry. Nou konnen? Wi. Wi, se yon lwa ki te pèmèt ke timoun ki Etazini Te vini piti a paran yo. Se sa, trè byen, se sa, se sa, se sa, trè byen. So lè Trump eseye retire DACA, li pa t fè li nèt, but new moun pa ka aplike pou DACA. Men, an menm, nan menm lè l t ap fè sa, li te eseye chanje yon bagay nan green card lan tou, right? Li te eseye fè yon new lwa pou li chanje kòman moun, kòman yo kalkile sa ki rele public charge. Sa vle di ke li te kòmanse di si w jwenn Medicaid, ou pa sipoze ka kwalifye pou green card. Sa pa t fè pyès moun kanmenm, paske lwa Green Path lan, se te yon lwa ke Kongrè te fè. And lè se Kongrè ki fè lwa, lwa gen plis fòs, right? Li pli difisil pou affecte. So, kounye a nou konprann sistèm nou ye a, pwosès nou ye a, li pral fè yon ti jan pli fasil pou nou pale de lòt pati a, pa vre? Pati m vle pale de nou an se ki kalite estatis ki, ban m chanje jan m di l lan. Based on status ou, ki dwa ou. Pa vre? So, tout moun ki nan Etazini kòm imigran pa gen menm dwa. Tout moun pa gen menm benefis. Gen moun ki gen anpil, gen moun ki pa gen anpil, and sou tèt sa, depann de konbyen tan w nan peyi a ka affect konbyen dwa w genyen, and sitiyasyon, sa vle di si w marye a yon moun, ou gen dwa kalifye pou yon bagay menm si w poko aplike, ki ka chanje sitiyasyon. Pa vre? So nou pral kòmanse nou gwoup ki genyen pli piti dwa, and then nou pral pale de gwoup ki genyen plis dwa. Right? Nou pale nan order. Lè nou fin pale de tout dwa yo, then n ap pale de kijan w ka interact avèk ICE si ICE rantre. Sa fè sans? So first nou just pral fè maybe about 10 minit pale de diferan immigration status and ki dwa moun sa yo. So n ap kòmanse avèk moun ki rantre avèk parole, right? So sa vle di ke ou rantre sou fwontyè a, just ou te fè wout lan, ou pase nan tout peyi yo, oubyen ou te pran yon avyon, ou pase nan Meksik, and ou just monte sou fwontyè a, ou pa t genyen CBP One, ou pa t gen apwentman CBP One, ou pa t gen aplikasyon nan pwogram Biden nan, ki rele CHNV, ou pa t gen anyen menm. Ou just pase nan border, and lè ou rive nan border, yo di w, well, premye gwoup lan se moun ki pase nan border, pa gen moun ki wè w. Ou just rantre, pa gen moun ki wè w. Se sa nou rele undocumented, and nou rele sa unlawful entry. Pa vre? Ou rantre san status, ou rantre san pèmisyon. Dezyèm gwoup lan se gwoup ki yo vini sou fwontyè, lè yo rive sou fwontyè, ofisye yo la, ofisye an di ou mèt vini, right? Anpil fwa, ofisye an ba w papye ki rele sa nou rele parole, right? Un parole document. Lè ofisye sa ba w parole document lan, dokiman di w konbyen tan ou ka fè nan peyi a. Gen de moun ki te konn jwenn 2 semèn, gen de moun ki te jwenn 2 zan, right? Jan yo t ap fè l la, se te depann de ki moun ou jwenn, ki lè w jwenn yo, si yo grangou, si yo fatige, yo just deside sa y ap bay moun. Anpil moun te jwenn diferan tan based on ki bò yo t ap rantre. So, si yo t ap rantre nan California oubyen Texas, yo te gen dwa jwenn yon diferan tan than si yo t ap rantre nan Arizona. Pa vre? But sa se gwoup ke yo eseye rantre san pèmisyon, but yo kenbe yo nan fwontyè yo, yo still di yo mèt vini, but yo ba yo yon dokiman ki rele parole. Parole sa gen de kalite status ladan. Gen yon gwoup moun ke yo te di w ap rantre san pèmisyon, but pa yon pwoblèm. Gen yon lòt gwoup moun ki te actually di ke w ap rantre san pèmisyon and n ap ba w dat pou al devan jij imedyatman, right? But ou pa pwoblèm, right? Nou pa vle w rantre, n ap just kite w rantre pou al nan court. Sa fè sans? And then twazyèm gwoup sou tèt sa, se CBP One. So sa se gwoup moun ki yo te fè yon apwentman nan yon app ki te rele CBP One. Li pa ba yo pyès anyen, li pa ba yo pèmisyon, but li basically di instead of al just chita sou fwontyè a, ou ka fè apwentman an davans. So gon prèv de jan w rantre a. Ou jwenn menm dokiman ki parole la, but CBP One apwentman yon ti jan pli secure because basically ofisye yo di ou mèt vini sou fwontyè a. Pa vre? Premye gwoup la vini san pèmisyon. Ofisye yo pa rele w, ofisye yo pa di w anyen, ou just vini sou fwontyè a, li di ok, ou deja la, m ap kite w rantre. CBP One, se ofisye an di w ok, ou mèt vini sou fwontyè a, right? Si m pa ba w pèmisyon pou rantre nan peyi a, m pa ba w TPS, m pa ba w green card, m pa ba w rezidans, m ap kite w just rantre. Aprè CBP One, nou rive sou sa moun rele Biden program nan, but yo also rele li CHNV. CHNV, prèske kenenpòt moun ka fè yon, pa petisyon non, ka fè yon aplikasyon pou envite lòt diferan gwoup rantre. Anvan Biden program nan, pou moun te ka fè yon lòt moun rantre, fò ta fanmi, fò ta marye avè l, oubyen fò ta employer, right? Fò ta ba l travay. Anba pwogram Biden nan, ou pa oblije gen kenenpòt relationship a moun nan. Sa vle di fò se gen kenenpòt relasyon a moun nan. Ou gen dwa simply, ou gen ase lajan, ou gen ase plas lakay ou, ou deside ou vle ede yon moun, ou gen right status. So, si w te gen TPS, rezidans, oubyen sitwayen ameriken, ou te ka vini pote yon moun nan Etazini. Si w pa gen anyen, si w pa gen TPS lan, ou pa gen rezidans, ou pa gen ou pa sitwayen, ou pa t ap ka ede yon moun. But depi w gen status lan, ou pa t bezwen fanmi moun nan, bezwen zanmi, right? Ou te kwalifye depi w di konsa ke lè moun nan vini, w ap ede, right? So sa se sa nou rele CAHV, and again, prèske tout moun rele li Biden program. Tout Biden program nan, kèlkeswa jan w rantre, si w te rantre, depann de ki dat, ou te ka kwalifye pou LTPS. So tout moun ki te rantre by a certain date, and m pa pral pale dat yo because li kòmanse depi 2011, and between 2011 and ane sa, gon pakèt diferan dat ke yo te redesignate, right? Yo te redezigne TPS pou Ayisyen. But tout moun ki te rantre anba, ki te rantre alè, ki te aplike, ou aplike, ou rantre alè, ou t ap kwalifye pou TPS. Dat pou aplike pou TPS la, si w poko janm gen ni, men ou rantre alè, still egziste, right? So pou kounye a, si w poko aplike pou TPS, men ou te rantre alè, ou still ka aplike pou TPS, ou still w ap jwenn li. Nou pa konn pou konbyen tan sa ap ye, so kenenpòt moun ki poko aplike k ap tann, nou pa ka di kòman enpòtan ke w fè l vit, but pou kounye a, si w poko janm aplike nan tout vi w, and ou te rantre a right dat la, ou still kwalifye pou TPS. So apre TPS la, nou, TPS la actually nan menm level avèk azil, oubyen sa nou rele humanitarian status. So sa vle di ke ou rantre, maybe ou rantre apre dat TPS la, but ou rantre paske w pè rete nan peyi w, gon gwoup k ap atake w ki eseye, ki deja di w y ap tiye w si w tounen, oubyen yo eseye tiye w deja, and gwoup sa se yon gwoup ki gouvènman sipòte, oubyen yo le gouvènman menm. And rezon an se youn nan senk rezon ki kwalifye pou azil, right? So se gender, relijyon, nasyonalite, a special category, and sex, right? So, based on ti zwizwit eksplikasyon sa mwen ba nou an, nou reyalize azil se pa yon bagay ki fasil pou kwalifye, right? Sa m di yo se minimum pou just montre ke pou minimum standard la. But si w meet tout sa yo pou kwalifye pou yon bagay ki rele azil, depi w aplike pou li anvan 1 an pou w nan peyi an, y ap go through papye a, w ap go through process la. Li difisil, li trè trè difisil. Nou pral pale de sa yon ti jan talè. Depann de ki administrasyon gen pouvwa, determine kòman azil either pli fasil oubyen pli difisil. So si se yon administrasyon ki sipòte imigran, gen jan pou fè azil pli fasil pou jwenn. Administrasyon sa p ap fè l fasil. Pa vre? So, sa se azil, and azil nan nan prèske menm level a TPS, sèl diferans lan se ke TPS se sèl TPS w ap genyen. Fò w renouvle l chak 18 mwa, depi w renouvle li, ou sipoze jwenn li depi l egziste. But azil, ou gen azil pou yon ane, apre ane sa, ou kwalifye pou vin, pou jwenn rezidans. And then apre w jwenn rezidans, ou kwalifye pou vin sitwayen ameriken, right? So, si w jwenn azil, se sa nou rele path to legality, right? Li ba w yon dwa, li ba w yon chemen pou rive, pou jwenn status nan peyi a. So, apre azil, lòt lan se family category, pa vre? So, sa vle di se gwoup moun ki manman, papa, frè, sè, oubyen pitit nan Etazini ki gen citizenship oubyen rezidans, and yo fè petisyon pou. Depann de ki fanmi li ye, ki relasyon gen ak fanmi an, fè diferans between konbyen tan w ap tann. So, si se mari ou, oubyen si w pli piti ke 21 an, manman w ki sitwayen fè petisyon pou ou, oubyen si w fè petisyon pou paran, e ou menm ou sitwayen ameriken ou pli gran ke 21 an, yo rele gwoup sa immediate relative. Sa vle di kou fè aplikasyon an, y ap process li, kou yo fin process li, ou jwenn rezidans lan. Tout lòt kategori, rete tann sa k rele visa, yon visa number w ap tann, pa vre? So, yo rele l visa bulletin. So, gon visa bulletin ke moun eseye tcheke pou yo wè ki lè visa vin available. So, si w gon sè oubyen yon frè ki fè petisyon pou ou, dènye fwa m tcheke, m kwè se yon bagay ki t ap pran about 15 ane anvan ou jwenn rezidans ou. Pa vre? Menm bagay lan se si ou marye and paran w fè aplikasyon pou ou, oubyen si w plis ke 21 an, ou pa immediate category, ou pa immediate relative ankò, ou nan family category an, m kwè yo menm yo t ap pran yon bagay ke 15 ane, but tan anywhere from, m kwè, 3 an jiska 24 an, right? Li ka pran 3 an pou jwenn rezidans lan, I mean, pou rezidans lan vin, pou jwenn, pou kwalifye pou rezidans lan, oubyen li ka pran 24 ane. Pou between 3 an oubyen 24 ane an, pou moun ki nan family category yo, fò rete nan status tout tan, right? So sa sa vle di? Sa vle di si w gon frè ki fè papye rezidans pou ou, ki kòmanse process lan. Ou ann Ayiti lè l kòmanse. Ou rantre nan peyi an san pèmisyon, ou pa jwenn TPS, ou pa jwenn anyen, ou probably ap pèdi rezidans ou, right? Because depi ou rantre nan peyi an san pèmisyon, ou rete nan peyi an san pèmisyon, pa kwalifye pou rezidans lan ankò. But si w se yon immediate relative, sa vle di si w marye yon sitwayen ameriken, oubyen si paran w se yon sitwayen ameriken, and ou timoun, then, depi w rantre ak pèmisyon, w ap toujou ka jwenn rezidans lan, menm si w pèdi status, right? So, rezon ke mwen di nou diferan taktik sa yo, se because li pa fasil, menm lè moun gen family petition la. And then dènye, se employment. Sa vle di ou rantre, either yon moun pou travay pou li, depi ou nan Ayiti an fè petisyon pou vini, pou vin travay, oubyen ou rantre, e imedyatman pou rantre, ou rantre a pèmisyon, ou jwenn yon moun isi ki vle fè petisyon an, and yo kòmanse pwosès la. Employment lan trè, trè, trè difisil. Li te difisil menm lè te gen prezidan ki te sipòte imigran, paske nimewo 1 li chè, nimewo 2, ni moun employer, ni employee, fò yo kwalifye diferan, pa vre? Fò yo kwalifye pou, se pa tout employer ki ka aplike pou, right? So fò l fè yon pakèt fòm, yon pakèt lis pou l montre ke l kwalifye pou l bay moun rezidans. Then, apre l fin fè sa, diferan kategori yo, kategori ki plis komen an, se kategori mwen rele, se H1B an. H1B an, gon jou an me mwen kwè, yo ouvri kategori an, yo gon sa k rele yon cap. Sa vle di son nimewo, pou yo jwenn nimewo sa, yo pa pran ankò. Pou tout tan m ap practice imigrasyon, kategori sa pa janm ouvri pou plis ke 2 jou. So sa moun fè, se si w vle aplike pou yon rezidans pou moun travayè, and ou kwalifye, yo kòmanse pwosès la, yo fè tout papye yo, and then yo tann, right? So si w vin jwenn yo janvye, yo di, ok, n ap ka aplike an me, ann kòmanse kounye a. Then yo tann, yo mete l nan calendar an, kou dat lan rive pou yo submit, se kouri submit. Lè yo fin submit li, m kwè se te 55 000, on average, about 2 milyon moun aplike. Right? So nan 2 milyon moun yo, about 55 000 ap kwalifye pou sa k rele first round yo. Then nan gwoup sa, yo pral kòmanse wè sa k pa kwalifye and yo fall out. But, yon pati ladan ni se, yo pick up, yo fèmen, lè yo fèmen kategori an, yo pick randomly. So si yo fèmen kategori an, gentan genyen 500 000, then y ap actually just pick kenenpòt 50 000 ki, sorry, kenenpòt 40 000 la. Sa fè sans? So, si w aplike ou fè tout bagay dwat, ou still pa garanti ke aplikasyon w ap chwazi pou yo konsidere li pou H1B a, right? Gon eksepsyon de si w ap travay nan kategori ke yo really bezwen moun travay, so sa fèt anpil pou farmers, ke yo gon diferan kategori nan H1B an, ke moun nan vini, ou yo expedite aplikasyon because yo bezwen moun sa yo pou yo travay imedyatman. But kalite travay yo se travay ki trè di, right? Lòt kategori ki jwenn H1B byen fasil lan, se kankou superstar, so kankou si Wyclef te vle, l t ap jwenn an H1B, right? Li pa bezwen li kounye a because, you know, li gen status, but si l te vle vin perform isi, li t ap ka jwenn li. And sa se kind of, you know, si yon moun yon pwofesè, li vle vin nan lekòl, li te ka jwenn li tou, pa vre? And then, kèlkeswa youn nan kategori sa yo, dènye se si w jwenn either employment visa oubyen w te fè azil, and then ou jwenn rezidans, eventually, apre 5 an, piske, well, let me take it back, either 1 an, 3 an or 5 an, depan de kategori yo, right? Se youn nan nimewo sa yo ke w ap kwalifye pou aplike pou sitwayèn. Then pou vin sitwayèn, for the most part, ou secure, right? Nan tout kategori sa yo mwen fèk eksplike a, tout moun ki pa gen rezidans, se gwoup moun ke si w gen interaction avèk ICE, si w janm fè fas an fas avèk ICE, ou gen dwa nan pozisyon ke yo gen dwa eseye mete w deyò peyi a. Sa fè sans? So, menm si w rantre a CBP One, si w rantre anba pwogram Biden nan, si w rantre a TPS, si w rantre e nou aplike pou azil e nou poko jwenn li. Pa vre? Tout kategori sa yo, depan de pwogram, depan de interaction ak ICE, yo gen dwa eseye, and keyword lan se eseye, mete w nan process. Pa vre? Ki diferans between ki sa k ap fèt si yo eseye mete w nan process and si, you know, si w actually end up nan depòtasyon, si w pa nan depòtasyon? Se status la, se dat status la ekspire. So, tout sa mwen di nou la, dat yo, yo gon dat ke estati yo ekspire. Pa vre? So TPS ayisyen ekspire 25 fevriye, I'm sorry, 3 fevriye 2026, right? So pou kounye a, between jodi a and 3 fevriye 2026, unless yo fè yon announcement, moun ki gen TPS ayisyen sipoze ok. Pa vre? Si w te antre nan pwogram Biden nan, dokiman nan t ap di w ki lè li ekspire. Kèlkeswa lè dat sa ekspire, from that moment, from moman l ekspire a, ou pa secure ankò. Pa vre? But si li ekspire, ou gen estati sa. Lòt pa genyen dat ekspirasyon, so, you know, lòs ou te antre avèk parole lan, well, dat parole lan valid, ou still ok tou. Sa fè sans? Wi. Now, sa vle di pou si w get in touch with ICE. Well, si w gen TPS, yo pa reverse TPS, gen prèv lan sou. Fè yon foto dokiman TPS lan, gen kat travay TPS ou pou moutre ICE ke mwen gen valid status, ou pa sipoze ap eseye mete m deyò peyi. Si ou gen pwogram Biden nan, li trè enpòtan ke w kòmanse pale avèk yon avoka si w pa t kalifye pou TPS la. Gen de moun ke nou gen dwa di li yon bon ide pou eseye aplike azil lan, paske si w fè aplikasyon azil lan, toutan yo poko pran desizyon sou azil lan, yo p ap mete w deyò peyi a. Nou sonje kòmansman m te eksplike jan l difisil pou kalifye pou azil. Well, yo fèk bay yon lòt rule ki di, si yon moun aplike pou yon bagay ke yo konnen yo pa kalifye, yo rele li fraud, yo gen dwa atake w pou sa, so ou gen dwa mete tèt ou nan pwoblèm tou. And also, mwen toujou di moun, lè y ap aplike pou bagay yo konnen ke yo pa kalifye, paske kòm yon avoka, anpil fwa moun di, just fè aplikasyon, just fè aplikasyon. Mwen toujou di yo, swa l fè yon aplikasyon ke w konnen pa aplike, ou gon administrasyon deja di yo vle mete w deyò, kounye a w al ba yo adrès ou. Yo pa vle fè anyen pou ou, pa vre? Swa l ba yo adrès ou di kote yo rete. Se sa w fè a fòm nan. Yo pa pral di m konnen w pa aplike, men m ap still ba w benefis lan. Si yo janm deside y ap chache moun, yo gen dwa di, ok, m konnen kote sa rete. So, li trè enpòtan si w ap fè papye, w ap fè petisyon, w ap fè aplikasyon, ou pale avèk yon moun ki konn sa y ap pale pou panse de risk, right? Paske ou pa vle mete tèt ou nan move sitiyasyon tou. And then, so, nou pale de TPS, nou pale de Biden, nou pale de lòt pwogram, right? Tout gwoup sa yo, se gwoup ki gen diferan deadline ke y ap fèmen, I mean, ke y ap ekspire. Toutan yo poko ekspire, ou pa gen pwoblèm. Pa vre? Kounye a nou pral pale de kisa, so, pandan status ou poko ekspire a, si ICE vini, just montre proof. That's it. And then, si yo arete w anyway, rele yon moun di, hey, ICE arete m, yo pa t sipoze arete m, yo, kenenpòt avoka ka rantre nan court lan pou yo di, hey, ou pa t sipoze arete moun sa, let them go. M pa expect yo ap fè sa, but m ap just eksplike depi w gen prèv lan, ou p ap gen pwoblèm. Now, let's say ou youn nan gwoup ki pa gen status lan, right? Ann di ke n ap pale 6 fevriye 2026. TPS fini, Trump deside l p ap bay TPS ankò, right? Kòman sitiyasyon chanje? Well, a moman sa, nimewo 1, menm si w te la pou yon pakèt ane ou pa t janm aplike pou azil, ou kalifye pou aplike azil moman ke status lan ekspire. Pa vre? Li rekòmanse clock lan. Because kounye a ou nan diferan danje, ou ka di, ok, m te kalifye pou yon status, kou status lan ekspire, se kankou nan imigrasyon, se kankou ou te fèk antre, right? So, nòmalman, ou sipoze aplike pou azil nan premye ane ou rantre a. Diferans lan se si ou te gon status ki te secure, so ou pa t aplike pou azil, lè yo retire status sa nan men w, imedyatman, an ane avan, apre sa, nan premye ane a, ou ka aplike pou azil. So, konsidere pale de avoka pou wè si maybe gon jan pou rantre nan koze azil la, nou pa si. But si w pa kalifye pou azil, pou tout tan w te la ou pa t marye avèk yon sitwayèn, ou pa gen yon fanmi ki ka fè petisyon pou ou, then sa vle di ou technically undocumented, ou retounen kankou ou pa janm gen dokiman nan peyi a, lè TPS la fini. Sa sa vle di. Kounye a nou pral pale de si ou contact avèk ICE, nou te deja di, si w gon status, just montre yo prèv la. Depi status lan valid, ou just di yo, hey, m gen TPS, TPS mwen valid jiska 3 fevriye 2026, sa vle di ke m ka ret nan peyi an jiska 3 fevriye 2026. Silvouplè, w a tounen 5 fevriye, right? Ou ka tounen 4 fevriye. Men up until 3 fevriye, ou pa ka fè anyen. Ou pa sipoze ka fè anyen. So, ann pale ke jodi an 6 fevriye, status ou ale and Trump p ap fè anyen. Premye sa nou sonje ke ou still gen dwa, pa vre? So, kounye a nou pral pale de ki kalite diferans de dwa ou based on ki konbyen tan w fè nan peyi a. Gon lwa ki rele expedited removal. Sa son lwa pou moun ki nan peyi an pou pli piti ke 2 ane. Pou gwoup ki nan peyi an pli piti ke 2 ane, ICE pa bezwen, I mean, court lan pa bezwen ba w tout process lan. Yo gen dwa fè process lan pli vit and just mete w deyò, yo ap gade, y ap pwouve w pa la pou 2 an, and then, you know, on jistis nan ICE basically fè desizyon ke w kalifye pou depòte, and then yo depòte w. So li trè enpòtan ke menm si estati ou fini, toujou gen prèv ou dokiman ke ou nan peyi an plis ke 2 an. Just fè foto a. TPS la kalifye pou sa. Menm lè TPS la ekspire, ou ka montre prèv ke ou la pou 2 an, plis ke 2 an, and sa ba w tan. Sa vle di, anvan yo depòte w, yo oblije mete w devan jij. Lè yo mete w devan jij la, ou ka di, hey, jij, m konnen m pèdi TPS la, but m kalifye pou azil kounye a, ban m fè aplikasyon an. Mwen marye yon sitwayen, ban m kòmanse pa petisyon an. M te, you know, gon lòt kategori m kalifye, right? Ou gen dwa di yon jij, kèlkeswa rezon ke ou believe ke yo sipoze kite w rete nan peyi a. Sa fè sans? Se poutèt sa li enpòtan ke nou konnen diferans between expedited removal and regular removal, paske lè w devan jij nòmal, li posib ke w ka jwenn yon jan pou rete. Expedited lan, li fè yo ka mete w deyò pli vit, san w pa menm bezwen yon jij. Pa vre? So, go ahead, Maris. M panse ke pou n ta mande mesye yo ki kesyon genyen, paske mwen, petèt ke majorite, e m pa konnen ki sa yo genyen, si yo gen TPS oubyen Biden sèlman, so pito n ta kite yo eksprime sa yo menm ki espesifik, paske w bay anpil enfòmasyon deja. Ok, ma, go ahead, nou pa mande yo. Wi, nan tout sa nou di la yo, ki sa gen rapò pou nou menm ki rete yon kesyon pou nou? Majorite moun la, TPS yo gen. TPS, ok. Sa vle di TPS, daprè sa n tande la, ki sa nou tande pa rapò a TPS? Ki sa n tande? Non, dwa, sou kesyon de dwa nou? Wi. Lè TPS la ekspire an fevriye 2026, lè sa a nou p ap secure. Ok. Men pou le moman, nou gen dwa, si ICE rete nou oubyen arete nou, montre dat ke TPS ou valab, epi lè l ap ekspire, ou still gen dwa pou ret nan peyi a. Ok, dakò. Dakò. Good. Lè mwen fini, m gen de lòt bagay m pral pale and m ap mande kesyon. So nou pral pale de tout sa mwen eksplike yo. But pati ke mwen te vle, m vle ba li an order, paske lè nou konprann tout process lan, pou mwen menm, li pli fasil pou nou gen konvèsasyon. Pa vre? Ok. Ok, so, nou pale de si 26 vini ou pa, youn nan jan ke, and again, pa gen moun la ki nan sitiyasyon sa, but depi mwen ap pale avèk pèp mwen, mwen ba yo enfòmasyon pou ni tèt nou, ni fanmi nou. Pa vre, ni zanmi nou. So, gen de bagay ou moun ka di, ou ka di, ah, alon avoka wi, paske yo te di m yon bagay de 2 an, ou fèk vini ane pase, ou pa gen anyen, you know, and ou pa menm gen TPS lan, ou gen dwa nan diferan sitiyasyon. Sa fè sans? So, lè TPS ou fini, ou p ap nan gwoup moun k ap kalifye pou expedited removal la, pa vre? Paske si w gen TPS kounye a, sa vle di by the time nou rive pou dat lan, ou probably ap la pou plis ke 2 an. Because just aplikasyon TPS lan se yon bagay ki konn pran 3 mwa jiska 6 mwa. So li rare ke yon moun rantre, gentan jwenn TPS, and jwenn tout bagay kwalifikasyon an, and still, lè TPS lan fini, ke yo still te la pou pli piti ke 2 an. Right? Tcheke dat lan anyway. Tcheke dat ke nou rantre sou fwontyè an, dat nou desann airplane nan, because se dat sa ki fè diferans lan. Dezyèm jan ke yon moun kalifye pou expedited removal, se nou tout. Menm mwen menm, si yo ta kenbe mwen pa t gen status mwen, mwen t ap kalifye, se sou sa yo rele 150 feet from border. Sa vle di eta ou an sou sa ke rele border Etazini. Border Etazini se fwontyè Etazini, tout fwontyè. Pa vre? New York City se youn nan eta ki nan fwontyè. California sou fwontyè, yon pakèt lòt, pa vre? So, si w nan gwoup sa, and ou la pou pli piti ke 2 an, ou definitely kwalifye. But si w nan gwoup ki sou fwontyè, nou pa gen status menm, gen de fwa tou sa still fè w kwalifye pou expedited removal. Pa vre? So make sure ke si pou tèt nou sou bò fwontyè, mache a prèv ke nou la pou plis ke 2 an. Sa fè sans? Si nou pa t sou fwontyè a, li se sèl jan se t ap 2 zan, but li plis enpòtan, because gen de jan ke yo kwalifye pou yo skip tout dwa yo and just mete w deyò peyi a. Ou menm ou deja gen youn, se ke ou gen status kounye a, but lè l ekspire, gon bon chans ke w ap deja la pou plis ke 2 zan. So, sa se just enfòmasyon mwen vle share pou nou chonje pandan n ap interact. So, kounye a nou konnen tout sa de status, ki kwalifikasyon, ki benefis status lan bay. Nou pale de kisa pou nou fè, ki yon bon ide si ou fè kontak avèk ICE. Premyèman, pa kòmanse rele, make sure ke ou stay calm. Di yo ou gen status and ou vle pèmisyon pou moutre yo. Se sèl sa sèlman ou vle moutre ICE. Ou vle di yo, nimewo 1, lè w ap moutre status lan, ou vle moutre yon ID, NYC ID, si w gen lisans, ou ka moutre yo lisans. Si w gen foto nan telefòn ou, be careful avèk telefòn nan, because gen de fwa, yo tou pran telefòn nan, yo di w, "Wi, pou mwen, bon mwen," and yo tou gade nan telefòn yo, yo gade tout enfòmasyon fanmi. So, trè, trè careful avèk telefòn nan. But si w pa gen chwa, ou pa gen kopi papye nan men w, pote l nan telefòn nan, because li pli bon ke pou yo panse ke yo ka just retire w. So, ou vle moutre yo status, epi that's it. Ou pa di yo anyen ankò. Si yo mande w, èske w nan peyi, I mean, èske w gen fanmi la, ki bò w rete, nou pa kwè status lan kwalifye, di konsa ke mwen vle rete silent, mwen pa vle pale, mwen pa vle reponn kesyon, silvouplè. Right? And ou vle nice, because yo menm y ap aggressive. And si w aggressive too, ou ba yo rezon pou yo arete w. So li trè enpòtan ke ou just ba yo enfòmasyon an, kenbe bouch ou fèmen, pa pale, and sèl sa w di yo, se sa, se ke ou la pou plis ke 2 zan, oubyen ou gen valid status. Menm si ou gon lòt bagay ki enpòtan, ou ka di, menm si ou ta panse pou di, "Oh, m marye avèk yon sitwayèn, mwen fè aplikasyon deja," pa rakonte yo tout sa. Right? Mwen gen status, men kopi status mwen an, status mwen an valid, oubyen, and mwen la pou plis ke 2 zan. De bagay ou vle montre yo, and sa se because nan chak nan sa yo sipoze rezon ase pou yo sispann kontak lan and kite w ale. Right? But si se pa sa w ap di, kenbe bouch ou fèmen. Si w pa gen prèv lan nan men ou, ou ka di yo sa, si yo di w bon, si yo mande w ban m gade nan valiz ou pou wè, just di, silvouplè, m ka moutre w li, but m p ap ba w pèmisyon pou gade nan valiz mwen. Si yo di w ban m gade nan pòch ou, m p ap ba w pèmisyon pou gade nan pòch mwen. M p ap ba w pèmisyon pou gade nan anyen. Si w nan yon machin, m p ap ba w pèmisyon pou gade nan machin mwen. So just make sure ke lè w ap, anpil moun panse reponn kesyon ICE se yon bagay w ap fè ki bon, sa pa bon. Pa janm, janm, janm reponn kesyon yo. Just di, silvouplè, m ta renmen rete silent. So, jan m t ap di l an anglè, se, "I would like to remain silent, please." And Maryse kòmanse mande m kesyon, non, kote m soti, bagay, pou nou fè yon ti egzèsis. Ok. Go ahead. Ou ICE? Depi kilè ou antre nan peyi a? Mwen la pou plis ke 2 zan, m ta renmen moutre w prèv lan, apre sa, m pa vle pa, m ta renmen pou m pa reponn kesyon, silvouplè. M ta renmen konnen nan ki adrès ou rete. M pa ka reponn kesyon a moman sa, silvouplè. Ou pa kab di mwen, èske w ap travay? Mwen pa, m ap mande pou mwen egzèse right mwen pou m pa reponn kesyon a moman sa, silvouplè. Si w pa di m kesyon sa yo, w ap nan pwoblèm. M ta renmen egzèse dwa mwen pou m pa reponn kesyon, silvouplè. Men m poze w menm kesyon plizyè fwa w pa reponn, paske y ap nève avè w wi, gen de lè. Ou konprann? M poze w menm kesyon an, se menm bagay la w ap reponn. E si moun nan pou kont li, wè nan egzèsis n ap fè la, si l gon lòt avèk li pou li entimide w, yo toulède ap vin apwoche sou ou. Yep, right. Now, rezon ke m di sa, because nimewo 1, m di mwen la pou plis ke 2 zan. Si m gen TPS, mwen di sa. But m mande pèmisyon pou moutre yo, right? Pa vle al just foure men w nan pèp, èske m ka moutre w? Anpil fwa yo pa menm reponn li, yo fè sa Maryse fè la. Just kòmanse mande w kesyon, because sa yo bezwen se mete w nan pozisyon pou ba yo enfòmasyon, pou yo di, ah, m jwenn sa m tande a, kounye a fò n al envestige. Pa vre? On lòt bagay de ou fèk fè m chonje de adrès lan, y ap toujou mande w kote w rete. Silvouplè, pa janm, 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 janm bay adrès ou. Paske kèlkeswa moun ki ret nan kay la avè w, si yo ale, menm si yon moun ap vizite, yo tou ka pran moun sa tou. So, lontan te gen yon rule ke si ICE rantre nan yon kay, moun yo vin chache an, se moun sa yo sipoze pran, kounye a se pa sa ankò. Si yo rantre nan yon kay, kèlkeswa moun ki la san dokiman, yo ka pran yo. Yo ka pran yo nan tout, and si yo rantre nan kay la, yo wè se yon kominote ki plen imigran, kounye a yo ka di, ok, m jwenn yon lòt kote pou m tounen. Sa enpòtan pou nou konnen because administrasyon sa fon rule ki di konsa ke yo ap eseye fè 2000, y ap eseye arete at least 2000 moun chak jou. Right? Se plan sa, se sa yo vle fè. So, jan y ap fè l lan nou poko konnen, because pou kounye a, m kwè yo fè 1700 nan yon jou, yo poko fè 2000 la. M kwè maten an yo anonse ke y ap fire moun ki sou tèt lan kounye a paske li pa arete ase moun, y ap replase l avèk yon lòt moun ki plis agresif. So, lè n ap di nou pa reponn kesyon de adrès lan, se paske moun sa yo se moun, si yon bòs ou ap di w arete, arete, arete. W ap chèche jan pou arete, right? So, sèlman di yo kijan w kalifye, mande yo pèmisyon pou montre proof la, and pa pale de anyen. Pa bay adrès ou, and yon dènye bagay ki trè enpòtan, pa janm mache a paspò ou, and pa montre yo paspò. Ki rezon? De rezon. Nimewo 1, lè ICE ap eseye depòte moun, youn nan jan pli fasil pou montre ki peyi ke yo ka depòte w lan, se si w gen paspò peyi a. Right? So, w fè djòb yo mwatye pou yo, si yo deja gen paspò. Si yo pa gen paspò ou, fò yo al tann pou yo al chache l, pou yo al chache prèv, fò yo jwenn avoka ou, pou avoka ou turn in paspò an, tout tan sa w devan yon jij, fanmi gentan gen tan pou yo chache yon ti bagay met ansanm pou yo mande yon avoka ede w, avoka a gentan gen yon, you know, istwa, so, you know, avoka a gentan di, ah, m gen yon defans. Pa vre? Tout tan sa a ba w tan pou yon jan, yon bagay ka fèt pou ede w. Men si yo gen paspò a nan men yo, nimewo 1, li fè travay avoka w lan pi fasil. Paske lè avoka a vini, kounye a fò avoka a di ICE, hey, ou gen moun nan and ou gen paspò l, èske w ka ban m kopi l, please? ICE probably ap di, ban m hurry up pou nou depòte moun sa, and then yo voye paspò bay avoka a, apre yo fin depòte w. Se poutèt sa lè nou di moun pa mache a paspò lan, se de rezon. 1, ou fèk ba ICE youn nan pwen yo pou yo fè yo si yo bezwen depòte moun, and ou fè l yon ti jan pi difisil pou moun k ap reprezante w. Pa vre? But definitely kopi TPS approval notice lan. Now, si w montre yo sa, obviously w ap montre yo adrès ou, but si w gen status, it's okay, right? Si w nan peyi an TPS ou poko ekspire, sure. Now, ou pran chans, but se yon chans ki pa, you know, li, benefis lan pli enpòtan ke risk lan, right? Si w pa kwalifye, si TPS la ekspire, pa montre yo non, because kounye a w montre yo prèv ke w pa la a pèmisyon. And li pa ede w, li pa ede w menm, right? So, just panse de sa. So, nimewo 1, pa reponn kesyon, montre, di yo ou la plis ke 2 zan, and si w gen status, di yo de status lan, and mande pèmisyon pou montre l. That's it. Dezyèm bagay, si ou nan yon kay, oubyen nan yon biznis, oubyen nan ofis, ou nan yon kote, and ou wè ICE ap vini, technically speaking, ou gen dwa pou pa ouvri pòt la. Now, sa yon ti jan konplike, right? So, si ou nan yon kay and gon moun ki sitwayen oubyen gen rezidans, li pli bon pou moun ki sitwayen nan oubyen gen rezidans lan contact ICE, ou menm w al just chita dèyè, ou pa di anyen. Lè ICE frape nan pòt lan, ou ka di ICE, m pa ba w pèmisyon pou rantre nan kay mwen, ki moun w ap chèche, ou di konsa ke èske ou gen warrant pou la? Pa mande ki moun w ap chache non, just di èske ou gen yon warrant pou nan plas sa. ICE sipoze gen warrant, menm si se yon moun, oubyen menm si se yon plas yo vle vin tcheke, right? Gen different kind of warrant, but tout de warrant yo sipoze egziste pou yo rantre nan plas la. Nou pral pale de plas lan yon ti jan plis nan 2 segonn, because gen diferan eksepsyon. But, si w nan kay, right, oubyen yon kote ke w ka fèmen yon pòt, li toujou pli bon pou fèmen pòt lan, pale avèk ICE from deyò pòt la. Di yo èske w ka foure warrant lan anba pòt lan. Si w gon yon chain, mete chain nan nan pòt lan, crack li a little bit, and say èske w ka mete warrant lan la. Now, si l posib ke gon moun ki sitwayen oubyen gen rezidans, ki ka kominike a, li pli bon pou ou menm pou rantre nan kay lan, fèmen pòt lan, and then moun ki gen rezidans lan soti deyò, pale avèk ICE. Pou ki rezon m di sa? Paske gen de fwa, si w crack pòt lan, yo di w, ok, ouvri pòt lan pou m ba w warrant lan, pandan w ouvri pòt lan, yo tou pouse pòt lan rantre. Right? Ou pa ka pouse pòt lan back, because si w pouse pòt lan back pou eseye mete yo deyò fizikalman, pou yo vyole lwa. Ou fèk ba yo yon rezon pou yo arete w. Right? And kou yo arete w, yo ka depòte w. Lè m te di expedited removal se yon jan pou depòte moun, kriminèl se yon lòt jan pou depòte moun. Right? So, si w kanpe, ICE vini, yo ap aggressive sou w, y ap rele, yo nan figi w tout bagay. And ou kite yo fè w fache vre, kou w fè yon ti zizit move, yo di yo ko atake m, kounye w kriminèl, kounye m arete w, kounye m depòte w. And sa se jan yo ka fè l trè vit. So lè n ap di w make sure w calm, pa rele anmwey, si pa rele, pa raise voice ou, pa pale, repeat tèt ou, act extra nice, and si w ka retire tèt ou nan kominikasyon, sa se pli bon. But gen de sitiyasyon, sa pa, ou pa gen chwa. Right? So, si w deja deyò, pa gen moun avè w, oubyen ou an kay, pa gen moun ki gen dokiman, ou oblije kominike, men kòman kominike. Si ICE actually pouse pòt lan rantre, just kontinye di yo, mwen pa ba nou pèmisyon pou nou rantre, m ap mande nou pou nou soti silvouplè, m p ap reponn kesyon, and mwen vle wè warrant lan. Yo konn fè warrant ki fake, ke yo moutre moun, m ap voye kopi yo bay Maryse, kopi m genyen an te yon ti jan blurred, li messed up, so pandan m ap eseye get updated one nan, li kòmanse pran plis tan. But yo prèske tout kote kounye a, li vrèman, li yon ti jan fasil pou nou jwenn. But m ap voye kopi warrant ki valid la, avèk warrant ki pa valid la, pou nou ka konpare yo, pou nou wè diferans. But jeneralman, pou yon warrant valid, li sipoze siyen by an immigration judge. Anpil ladan yo, se ICE officer ki just siyen warrant yo pou tèt pa yo. Because immigration judge yo tèlman busy, li pran plis tan, and ICE usually just bezwen soti al arete moun. So, en, pa reponn kesyon, de, pa ba yo pèmisyon pou yo rantre, di yo. Pa just pa bay non, di mwen pa ba w pèmisyon pou la, mwen pa ba w pèmisyon pou rantre, and use term sa yo. Pa di yo soti la non, because yo pral di w ki moun ou ye pou di mwen ka soti, da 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 da. Just di mwen pa ba w pèmisyon pou rantre, mwen pa ba w pèmisyon pou rete la, and mwen p ap reponn kesyon, right? And then si yo rantre, just kèlkeswa kote yo pase, just kontinye di yo, mwen pa ba w pèmisyon pou la, èske w ka montre m warrant, right? Ou repete menm bagay lan because ou pa vle mete tèt ou nan pozisyon pou si ou gen chans pou rive devan yon jij, pou bay jij lan rezon pou yo di, well, ICE pa t sipoze rantre, but lè yo rantre, ou vin atake yo, kounye a nou la, so n ap just depòte w anyway. Ou konprann sa m vle di w la? Oubyen, ah, ou pa t sipoze kite l rantre, but kou l rantre, lè l rantre nan chanm nan, ou kite l rantre nan chanm nan, ou pa di anyen, so sa vle di ou te ba l pèmisyon pou l rantre nan chanm nan. So chak move yo fè, fò w di, mwen pa ba nou pèmisyon pou la. M pa ba nou pèmisyon pou nou rantre la. Paske si yo kontinye fè l anyway, yo rive devan jij, gen dwa sa se rezon ke jij lan di, ok, arrest lan pa t valid, yo pito rete. Right? Sa depann de jij ou jwenn nan tou. So, pa kite yo rantre, ou al pale, eksplike yo ke w pa vle yo rantre, but pa atake yo, pa get aggressive. Dezyèm pati. So, tout sa, tout egzanp nou pale sa, se si ICE vin sou ou pandan w nan yon kay, oubyen nan yon biznis, oubyen nan yon kote ki yon pòt. Genyen de diferan lwa pou si w nan yon kote ki prive and si w nan yon kote ki piblik. So, si w kote prive, ICE sipoze gen warrant pou yo rantre nan kote prive. Menm si yo pral vin tcheke plas lan pou yo chèche imigran, oubyen si gon imigran espesifikman yo ap chèche, yo sipoze gen warrant pou kenenpòt plas prive. Ki bò kote prive? Kay ou prive. Biznis gen dwa prive, gen dwa piblik. So, si biznis ou se ou on studio, and kenenpòt moun walk in welcome, kenenpòt moun ka rantre, tout moun just vini, yo hang out la, y ap hang out pandan y ap tann haircut. Well, technically speaking, biznis sa vin yon kote piblik. Now, si w gon studio, and sèl moun ki ka rantre se moun ki gen appointment, and ou gon lock nan pòt lan, oubyen ou gon moun nan pòt lan ki di si w pa gen appointment, ou pa ka rantre la, and tout moun gen appointment a diferan lè, all of a sudden, kote w menm biznis la vin private, right? Li vin prive. So, si ICE rantre nan premye biznis la, ke kenenpòt ka rantre, technically speaking, ICE ka rantre san warrant. Si ICE rantre nan dezyèm biznis la, ke sèl moun ki sipoze la, se moun ki genyen appointment, and pòt lan fèmen, and yo pa kite moun just vin hang out, kounye a fò di ICE, uh-uh, this is, sa se yon biznis prive, se yon kote prive, èske w gon warrant? And then ou kòmanse pwosès la. Ou pa reponn kesyon, m pa ba w pèmisyon pou rantre, moutre m warrant lan, ban m make sure ke yon jij te siyen warrant lan. Sa fè sans? Nan menm jan n ap pale de prive, piblik la, prèske tout kote ka prive oubyen piblik, right? But, yon kote ka gen yon pati k prive, yon pati k piblik. So, sa vle di ke si w nan yon travay yon kote, li ka yon bon ide si w kòmanse panse ke w wè yon moun oubyen suspicious, rantre nan kitchen dèyè a. Rantre nan kenenpòt moun ki di employee only, right? Si w nan travay, kenenpòt pati ki di employee only, gon bon chans sa konsidere prive. But si w ap travay yon kote and gon pati ladan li ke se check-in area, oubyen se kote ouvri an, ke tout moun ka rantre, ou pa bezwen ID, ou pa bezwen pass, ou pa bezwen anyen, gon bon chans ke li piblik, and si ICE rantre, pa gen anyen k ka fèt. And sa depann de ki moun ou travay, m kwè bòs ou probably pa menm kite ICE rantre to begin with. But n ap pale de general enfòmasyon, right? Si se pa lè w ap travay, si sitiyasyon chanje yon diferan kote, ou konn enfòmasyon sa a. So just pou nou konprann ke lè n ap pale de warrant lan, sa only qualify si w kote prive. Si w nan pak lan, ou just ap hang out nan pak lan, ICE vini, just stay quiet. Because at that point, ou pa ka mande ICE pou yon warrant, right? Si ICE vin sou ou pandan w ap jwe basketball nan regular court lan, tout moun ka jwe basketball, li pa fè sans pou ap mande ICE pou yon warrant. Because ICE pa bezwen warrant pou li vin kontakte w sou yon kote piblik, right? So at that point, sa w fè, kenbe bouch ou fèmen, di mwen pa p reponn kesyon, and mwen gen prèv ke m la pou plis ke 2 zan, and si w gon status, mwen gen status legal, ban m moutre w li, right? So nou pale de public, private. Ok, so gon new chanjman ki fèt a lwa yo, ke an avan, ICE pa t sipoze ka rantre nan lekòl, lopital, a legliz, oubyen house of worship, right? Tout kote relijyez. Gon chanjman ki fèt nan lwa. So kounye a, ICE gen pèmisyon pou yo rantre nan legliz, lekòl, oubyen an kote relijyez. So, menm la nou te pale de private public la, kounye a sa aplike pou lekòl, lopital, and legliz, right? Fò nou ta make sure ke moun ki legliz ke nou ye an, ke yo konnen ke pou yo di ICE, sa se yon kote prive, ban nou wè warrant, nou pa p reponn kesyon. Obviously, si w nan youn nan kote sa yo, se probably pa ou menm k ap ouvri pòt lan, right? Gon yon sekirite oubyen yon moun ki travay nan enstitisyon k ap ouvri pòt lan, k ap kominike ICE. But li trè enpòtan ke nou chanje sa, paske te gon tan ke moun te konn al kache nan legliz, and pou kounye a nou pa konn si sa ap ka fèt ankò. That said, li trè trè enpòtan si w malad ou al kay doktè, li trè enpòtan ke si w, you know, si w relijyez ou al legliz, espri nou bezwen tout sa nou bezwen kounye a. So, si se la w jwenn, ou jwenn sa w bezwen pou siviv lan, silvouplè, pa met tèt ou nan pli move sitiyasyon pou pa ale kote ke ou jwenn sous pou ede w, pa vre? So, m just bezwen make sure ke m pa fè nou pè tou. But lè nou la, just konprann ke si nou wè yon ofisye, pa just relax and di, ah, li pa ka rantre. Right? So, still ka ale, but just lè w la pou nou konnen ke yo ka rantre, so pou make sure ke ou pay attention. Alright. So, m pral stop kounye a because mwen ba nou tout enfòmasyon an. Then, lè nou fin mande kesyon, si nou gen kesyon, next 5 minit lan, m pral ba nou some safety tips, right? Some, sa m rele preparasyon. Ki sa nou sipoze fè kounye a, ke nou ta sipoze fè si nou poko fè, pou make sure ke nou bay tèt nou anpil pwoteksyon pou sa k ap vini next, ke nou pa ko sure. Èske nou gen kesyon? Èske nou gen comment? Èske nou gen anyen nou vle di? Yeah, mwen gen yon kesyon. And kòm moun ki nan tèt ICE yo, de prensipal moun yo, yo chanje yo, e moun ki vini yo pral vin nan yon nouvèl objektif, kote y pral fè chasse aux sorcières. And si yo ta deside fè mechanste, pa egzanp, yo ta vini sou mwen avèk yon warrant ki fake, kòman m ap fè idantifye l fake? So, warrant la, li sipoze siyen bay yon jij, right? M fèk di m ap voye Maryse, m ap voye kopi yo bay Maryse. So, Maryse ap voye l bay superior lan, hopefully li ka just ba nou kopi yo pou nou ka wè. Pa ba yo twòp moun, kenbe yo, si nou konnen yon imigran, just kenbe yo sekrè, because plis ICE wè ke mouvman n ap fè, plis ICE chanje jan yo fè bagay. Right? So nou pa vle yo konnen ke imigran yo kòmanse konnen tout. Right? But general rule, li sipoze gon pati ki rele jij, and I mean, gon liy anba warrant la, ki ekri jij, and se la ou wè signature. Lè pa fake la, ekri officer, right? Or li ekri IJ, but li pa ekri judge, because yo pa allowed pou yo mete fo signature jij, right? So, sa se yon jan. Yon dezyèm jan, se ke warrant lan, gen defwa yo pa menm fill li out. Pou yon warrant valid, fò l gen dat, fò l gen kote yo prale an, si se yon moun y ap vin chache, fò l gen non moun nan, fò l gen some description of moun nan. Description nan pa always perfect, but gason, 5'8", you know, African American, something like that. Oubyen si se yon kote, fò yo di adrès, tèl adrès, n ap chache yon moun nan adrès sa, so n ap chache tout kote yon moun ka ye. So, sa vle di si ICE montre w yon bagay y ap chache yon gason 5 feet 5 inches tall, ki yon granmoun, ki 65 an, ki rete nan tèl kay, and then yo ale kòmanse ouvri kabinet, ou ka di, on moun pa t ap nan kabinet. Si se on moun ou vin chèche, gade bedroom yo, gade office yo, gade living room nan, epi that's it, right? Maybe bathroom nan. So, se konsa w konnen, se lè w gade pou wè jij la, make sure deskripsyon an ladan li, si pa gen deskripsyon, li probably fake. Now, pa gen anpil bagay ou ka fè si l fake, but si gon moun ki la ki prezans, ki witness, moun sa konnen li fake, yo ka kouri rele yon avoka di, hey, ICE fèk vin pran tèl moun avèk yon fake warrant, then moun sa ka intercede nan court lan, find out ki kote ou ye, and then, you know, intercede. Sa fè sans? Yeah. Ok, yon lòt kesyon toujou? Ok, so kounye a mwen pral ba nou dènye pati an, se tips pou kijan pou nou pote, kisa nou sipoze kòmanse panse deja. Premyèman, si nou gen pitit, si ou gen pitit, espesyalman pitit ki fèt nan Etazini, pitit ki nan lekòl, pitit ki laj lekòl ki pi piti ke 18 an, make sure ke ou fè de bagay. En, gon guardianship dokiman ke ou ka file nan family court, ki di si yon emergency pase, si yon bagay pase ou, men ki bò ou vle pitit ou ye, right? Men ki, ak ki moun ou vle pitit ou ye. Moun sa sipoze gon kopi dokiman tou, right? Because sa vle di ke si, God forbid, yo depòte ou, then moun sa ka ale devan jij, ka ale pick up, well, avan nou rive sou guardian, si nou ap fè guardianship la, adisyon sou sa, also rele lekòl la and bay lekòl la non yon moun ki safe ki ka vin pick up timoun nan. Pa vre? So, sa vle di ke si yon bagay pase ou pa pick up timoun nan alè, ke lekòl la ka rele yon moun ki di, hey, tèl moun pa pick up pitit li, moun sa konnen pou y al pick up pitit ou pou yo kenbe l. Moun sa ta sipoze menm moun ki ka guardian nan tou. Si e pa yo menm, pou yo konnen ki moun ke guardian nan ka ye, right? Lajan. Si w gen lajan nan bank, nou konnen nou tout ap travay, kòmanse panse, èske bank ou ye an gen yon branch an Ayiti? So, si yo ta depòte w an Ayiti, make sure ke ase nan kòb ou, nan yon bank account ki electronic, ke posibly ke ou ka jwenn li nan lòt peyi. Si w gon moun ou trust, ou ka mete l nan account lan, but be very careful because gen anpil moun ki pran avantaj moun pandan ka sa yo. So, mwen pa kwè se yon bon ide pou al just met non moun nan account ou in case of emergency because gen de fwa moun ou trust fè w anpil mal. Kòmanse panse de sa w ta vle pase pitit ou si w depòte. Èske w vle pitit lan tounen Ayiti avè w? Èske w vle pitit lan rete nan Etazini? Sa se kalite bagay pou ekri nan writing, right? So, sa vle di gen de moun ki ka di si yo depòte m, m pa gen kote m ale, ban m pitit mwen. Gen moun tou ki ka di m gon matant la, m gon frè la, m gon kouzen la, you know, pito pitit lan rete avè yo, at least m konnen l ap safe. Kèlkeswa sa desizyon an ye, se yon desizyon pou kòmanse konsidere kounye a, pou make sure ke kèlkeswa moun ke w vle pou ta genyen pèmisyon an, konnen enfòmasyon sa kounye a. Yon lòt bagay ki trè enpòtan, timoun yo. Si w gen pitit at least 5 an, pale a pitit lan. Make sure yo konnen status yo. Si pitit lan fèt an Ayiti, eksplike yo, hey, ou pa fèt peyi a. M konnen sa se yon bagay ki ka fè w pè, but nou nan tan ke imigrasyon ap eseye depòte moun. Si ICE vini, si yon moun depòte, si gen yon granmoun la, make sure di rele Maryse, right? Lekòl la ap konnen, oh, Maryse, ann rele Maryse, right? Si yo ap eseye rele w, yo pa ka jwenn ou tou. Si yo deja depòte w, yo al dèyè pitit ou, make sure pitit lan konnen ki moun ki emergency contact li. Pa vre? Ki non moun pou yo bay. Lekòl lan sipoze genyen non moun nan and non telefòn nan. Tout timoun nan sipoze konnen tou, right? So, sa se yon lòt bagay. Pou timoun yo, eseye make sure ke, because timoun pa mache avèk dokiman, but make, ekri papye, ekri non A number yo, A number pa ou, non pa ou, ekri non ki emergency contact yo, and then mete l nan pòch yo, right? Because si moun nan lekòl, and anpil fwa, pwofesè timoun, you know, yo pa, anpil pwofesè, se moun ki ta vle ede timoun nan si yo kapab, right? So si yon pwofesè an konnen nan pòch timoun nan gon ti kat ki gen tout enfòmasyon enpòtan, si ICE officer vin pran timoun nan, at least yo ka di, hey Maryse, mwen gen yon kat, and also, kat nan tou gen non li, li gen tou A number. A number an fè li pli fasil pou avoka jwenn ou anpil, pa vre? Li difisil pou jwenn avoka, but si w nan depòtasyon, actually jwenn avoka, ou ta, li pa, li pa ta, li ta, sa k ta pli mal, se pou finally jwenn avoka, men avoka pa ka jwenn ou, right? Sa fè m chonje, ou menm, chonje, memorize A number ou imedyatman, right? Pa just gen ekri nan papye non, memorize li. And, si w gon emergency contact, w ap di si yon bagay pase mwen, right? Si ICE vin pick me up, si m al nan court mwen pa tounen, men en, men kote tout dokiman m ye. Men kote lisans mwen ye, akt nesans mwen, translasyon mwen, paspò mwen, tout bagay. So, men A number mwen, and men kòman non mwen eple nan dokiman legal mwen, right? So, gen anpil moun, non nou rele yo, se pa non ki nan papye yo. Right? Espesyalman Ayisyen. Pou anpil vin, tout moun te rele m Talouloun, mwen rele Stéphanie Dudley Delia, m pa konn kote yo te jwenn Talouloun nan. Si yo ta pran mwen nan ICE, moun t ap chèche Talouloun, podyab, m pa konn kote m t ap ye. Pa vre? So, just make sure ke moun ki konnen w nan, non yo konnen an, yo also konnen, right? Ou ka kontinye rele m Talouloun si w vle, but fò w konnen se Stéphanie Dudley Delia ke yo pral depòte. But sa enpòtan tou, pa vre? So, timoun yo trè enpòtan, emergency dokiman pou guardianship lan enpòtan, finans yo, right? Kòmanse panse de, si w gen yon lajan w bay w ap ti sere, ki bò w sere l, ki jan w sere l. Make sure ke moun konnen kisa w vle ki pase a pitit la. Èske w vle yo nan men moun ou trust? Èske w vle sistèm nan? Oubyen èske w vle yo tounen kèlkeswa kote w ye a? Hold on, ban m gade nòt mwen, because m make sure ke depi m pale a moun, mwen ba yo emergency sa yo. M deja di nou kenbe yon prèv ke nou nan peyi an pou 2 zan. Deja di nou si nou gen yon status legal, kenbe prèv lan. Emergency contact lan, ni ou menm, ni pitit ou, ni timoun yo. I think that's it. Èske nou gen kesyon? Mwen ba nou tout enfòmasyon m genyen ke m panse ki ka itil nou. M pale vit pou m met tout nan inèdtan. Apa de kesyon, m ta swete ke omwen nou di de twa kesyon pou ede, men kisa nan tout sa Stéphanie di nou la yo ki plis frape nou oubyen ki pi klè pou nou? Paske lè nou tande yon pawòl, nou pran l non sèlman pou nou, men pou lòt moun ke nou pral rankontre, e ou menm pou lè w ap kontinye dijere l, pou wè kòman li aplike a ou menm. Li ka aplike a ou menm, li ka pa aplike a ou menm, ou ka bezwen l jodi a, ou ka bezwen l pi devan. Donk, yon enfòmasyon, li kab ede w non sèlman kounye a, men yon lòt lè tou. Donk, ki kesyon oubyen kisa ki pi frape nou nan tout sa? M panse l te abondan, e l te klè, m pa, pou mwen menm m pa gen kòmantè, paske. M pa tande w. Nou pa tande w non. Èske nou gen dòt kesyon mesye? M panse li te trè trè klè e trè abondan. Li bay tout sa l te gen pou l bay yo e l te byen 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 detaye yo. Kounye a se nou menm pou n rete pou n nan sitiyasyon pou n aplike yo. Yes. Ok. Ok, epi tou, nan papye ke nou te resevwa flyer an, ki te di nou gen reyinyon an, gen yon nimewo telefòn anba li. Si ta gen yon kesyon ke nou pa t poze oubyen gen yon bagay nou konsène, nou kab rele telefòn nan, oubyen nou kab text li. E lè sa mwen menm m ap wè mesaj lan, epi n ap wè kòman nou kab kontinye sipòte nou e nan moman sa. Ok. Mèsi Stéphanie. De rien, se plezi. N ap kontinye kenbe kontak. Men wi, se sa. Yeah. E toujou, nou tout nan menm sitiyasyon, nou tout se menm pèp. So, ou konnen, fò nou ede lòt. Silvouplè, Madam Marie-Louise, raple nou, raple nou adrès òganizasyon. Wi, wi. So, mwen jis Brooklyn, nan New York, mwen lwen. Non, nan Brooklyn, men nan, mwen menm nan nimewo an, text mwen, si nou text mwen, nou di m non nou, m ap voye adrès la, m ap voye enfòmasyon pou nou, ke nou rete an kontak. Paske jodi a nou rankontre pa rapò a kriz, e m rele l kriz politik imigrasyon, m rele l, nou ka rele l diferan jan, men se pou m di nou, menm nou menm ki gen lontan isi, enpe nan nou, kounye a prete atansyon soti avèk kat paspò, soti, paske ou pa konnen, nou gen aksan, n ap pale lòt lang, tout è posib, kèlkeswa kote nou ye. Ke nou New York, ke nou nan lòt kote yo. E se sa k fè ke li enpòtan tou pou lè nou ap pale avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi ki nan yon lòt eta, e di yo pa pran nenpòt enfòmasyon nan lari kon nou tande yon bagay epi nou nou n ap repete l. Nou, enfòmasyon an fèt la pou nou ka tande kisa l ye e sa ban nou yon ide jeneral de koze imigrasyon. Donk nou menm k ap viv isit, nou menm ki e ki gen aksan, men nou kanmenm nou soti ann Ayiti, ou gen dwa pa menm soti ann Ayiti, ou gen dwa yo kenbe, ou gen dwa fèt isit yo kenbe w, men ou konnen omwen w ap di se isi w ye. E tou sa rantre yon bagay ke Stéphanie aksantye anpil, Si w kwaze avèk nan kondisyon sa yo, kalme w. kalme w, kalme w. Tankou n ta di w, respire, kominike kalmeman. E mwen panse ke menm de twa mo anglè ke nou konnen yo, I don't give you permission. Menm si se sa sèlman ou konn di. Ou di, I have the right to be silent. M konnen ke nou ka repete yo. Ou konprann? Di yo nan anglè, e lè yo ap, si ta gen yon moun ki leve vwa li, pa leve vwa nou, paske mwen m toujou, depi lontan m ap toujou di jèn nou yo, menm lè w fèt isit, lè w kwaze polis pou diferan rezon ke yo ka vle agrese w, se kalme w, kalme w, kalme w. Paske ou vle aksyon sa a ke w poze jou yo kwaze w lan, menm si w ta gen w rive nan lakou, e jij la p ap wè kote ou te komèt yon krim. Paske se sa y ap chèche pou gen yon entèraksyon, yon bagay kèlkonk ki fèt. Paske se pa avèk bòn entansyon ke lwa sa yo fèt. Yep, tout sa w di an se vrè. Men kòm mwen di nou, tèks nou, tèks e nimewo a, epi lè sa n ap kab wè kisa. E si gon kesyon, si gon enfòmasyon. Silvouplè. Padon? Ki kote nou kapab jwenn nimewo an? Oh, nou gen fèy, te m di l ankò kanmenm. E se 516 524 524 67 23. 67 23. E non òganizasyon se AFALI, H A F A L I. E si ou pa ta sonje nimewo a, ou gen dwa ale nan YouTube, si w mete AFALI in action, menm si se pa pou nimewo a, ale pou ka wè enfòmasyon ki sou li, tou sa ka ede nou. Paske nou la pou nan tout sikonstans nou fè sa n kapab pou akonpanye kominote nou an, ke w fèk vini, ke w isit lontan, ke w fèt Ozetazini. Paske lè yon moun kite peyi w, ou travèse nan lòt peyi, gen anpil bagay ke w kwaze pou ajiste ak lavi. AFALI in Action nan YouTube. AFALI an aksyon. Nimewo a se 516. 516. 524. 67. 23. 76 23. 23. 17. 67 23. 7 23. Donk nou kab tèks mwen epi di m non w epi di m kesyon epi se konsa n ap kominike. Paske sa k fè m di tèks la pi bon, ou gen dwa rele pa egzanp wè nan reyinyon la, si t gen 4, 5 reyinyon pou jounen an, ka se lelannmen konvèsasyon yo fèt. Paske telefòn nan ap toujou pran tèks lan. Donk nou, si, kèl, depi w voye yon tèks, e 2 jou p ap pase pou pa gen yon echanj ki fèt. Ok, mèsi. Ok. Antouka, m swete na rankontre e yon jou ke na di, a, nou ganye la batay, hein. Na di tanpèt la depase.